Aprè lanmò 7 polisye nan Latibonit, chif la rete 6. Gon dènye grenn polisye ki te pran yon bal nan do zanmi, li pa rive chape. Donk li vin konfime se 7 polisye zanmi ki mouri nan Lyankou Latibonit. Aprè masak sa k fin fèt zanmi, plim leve sou do tout Ayisyen. Tout polisye fache zanmi, yo fristre. Gonayiv bloke, Petyonvil, Pòtoprens, tout kote zanmi bloke. Men sa k atire atansyon m jodi a la a zanmi. Yo fè m konnen gon gwoup polisye akonpanye de popilasyon an dèyè yo zanmi, y al atake rezidans ofisyèl Ariel Henry. Ensekirite a e pou nou tout. Move lavi a zanmi e pou nou tout. Soufrans lan, doulè a e pou nou tout. Y al atake rezidans ofisyèl Ariel. Bon m fè w tande voice la zanmi, e radyo a k t ap pale avèk yon moun ki te sou plas. Ou wè sa m di w k ap eksplike kijan bagay la ye zanmi kay PM nan. Ann koute. La, e nan rezidans la y ale. Yo pa vle pale DG Jòj. Se a youn ta pale, te pale la, ok. Bon, y ap penetre. Y ap penetre. Y ap antre toujou. Y ap antre toujou. Se avèk youn nou ta pale, se pale la. E vrèman, li di non l pa pale, y ap penetre. Wòch nan men, y ap pete kawotchou, y ap rache kamera. E la nou egzakteman anndan rezidans. Donk, nou ta kapab di konsa, polisye sa yo sakaje rezidans ofisyèl la. Ah, sakaje, sakaje. Èske bagay ki konn etenn dife yo? Estenktè yo, estenktè yo. Estenktè yo. Egzakteman. Vwala. 90.7 FM. Machin yo y ap tire la. Vit machin k ap kraze la nan moman n ap pale a la. 90.7 FM. Oh. Ah, vit machin sa genlè blende. Èske w tande? Vwala, yo kraze l. Yo kraze l. Yo kraze l. Yo kraze l DG Jòj. Yo kraze. Ok. Oh, oh, anpil, anpil, ok. Te genyen, fòk nou kapab di DG Jòj, te gen ensekirite anndan kay PM nan la, se atè yo kouche. E mwen n ap pale la, ok. Sitwayen an vès. Yon sitwayen an vès. Yon sitwayen an vès. Y ap repliye. 90.7 FM. Ok, y ap repliye DG Jòj. Yo di ann ale. Men, Emansipasyon. Fòk nou kapab di yo sakaje, yo sakaje anndan kay PM nan. Tout bagay watè kola, bagay. Jan n ap gade la, medam, mesye, sa se polisye yo menm ki antre nan primati a. Yo pran primati a daso. Donk gen lòt polisye ki te ap sekirize espas la, espas primati a, kay premye minis la. Enben, yo te anpeche polisye yo menm yo antre. Malgre yo antre, enben, yo kraze vit machin yo jwenn nan lakou a, yo kraze tout kamera. Enben, yo entèdi tout jounalis ki la pou filme. Donk, ou ka gade l, medam, mesye, se yon ekstrè nou genyen nan sa k pase anndan laprimati. Kote polisye yo menm, yo pran primati a daso, enben, yo antre, yo kraze, yo brize. Lòt polisye yo ki te la, te vle anpeche yo fè aksyon an, men malerezman, yo pa vle tire sou polisye parèy yo. Donk, se konsa aksyon an ye, li menm nan primati. Donk, jan nou ka gade l la, se polisye yo, zam a la men, ki nan primati, kote yo kraze kamera, yo kraze vit machin, e yo anonse y ap pran direksyon èpòt, enben, pou y al tann premye minis lan k ap antre pou yo menm yo ka fè yo santi, enben, m kapab di, mekontantman pa rapò a sa. E pou flach w ap bay menm? Ti radyo w ap bay la, lari a gen pwoblèm. Sa e polisye yo ki rive nan primati la. Polisye yo trè an kolè nan primati, medam, mesye. Polisye yo an kolè la. Polisye yo an kolè la. Polisye an kolè, anpil tire, anpil moun k ap sòti la. Nan primati. Zanmi, men imaj polisye yo, yo voye ban mwen. E sa m di w gason pòtan. Potorik gason ki te ka kontinye ap itil peyi a. Gen youn nan polisye yo di m ki fèk marye. Li poko menm gen 1 an maryaj zanmi. Nèg la al mouri. Li di zanmi. Bagay yo, bagay yo pa fasil. Men imaj Petyonvil zanmi, yo di m Petyonvil bloke. Sa se imaj Petyonvil. Dèlma 33 bloke. Liy Dèlma pa bon menm. Depi w tande peyi cho konsa zanmi, eksetera, liy Dèlma e pa kote moun fè. Kafou Ayewopò, zanmi, men imaj Kafou Ayewopò, wè sa, yo bloke l ak bis. Kafou Rezistans. Si w vle pase monte, yo bloke. Pase ale, moun ki pral Nazon, bloke. Pa gen anyen, zanmi, anwo pa monte, anba pa desann. Gonayiv bloke, mobilizasyon. Polisye Gonayiv yo, zanmi, zam nan men, nan lari a ap mobilize. Nou an dirèk la devan komisarya Gonayiv la. Jan n ap gade la, se konsa pèp la andyable. Polisye nou yo ap tonbe anba kout zam bandi. E nou mande tout responsab peyi a pou yo pran tout dispozisyon pou yo fè sa pli ke posib selon de pèp la pou yo bay pèp la sekirite. E nou genyen yon sitwayen la ki ta vle pase 2 mo, si se Wadley Miton, Wad. Ou konnen l grav zanmi, lè w ap viv nan yon peyi kote se polisye k ap manifeste. Se lè w pral konnen sitiyasyon an trè difisil, lè w nan lari, se polisye k ap manifeste. Donk di m ki ka w. Lè se pèp k ap manifeste zanmi, konn wè lapolis konn kanpe la, k ap eseye wè si l te ka kalme pèp la zanmi, eseye ba yon ti gaz pou ka gaye foul eksetera. Kisa w pral fè kounye a lè se polisye w kounye a k ap manifeste? Imajine w yon atak nan rezidans ofisyèl PM Ariel Henry. Kiyès k ap mennen atak la? Lapolis. Humm ou konn sa k grav la? Lakay Ariel zanmi gen polisye kounya la k ap pwoteje kay la. M tande gen kamera y ap kraze etc. Fò n pa al fon kanaj tou anlè a zanmi, pa al fon deblozay pou polisye k ap pwoteje kay yo. Gen ti sousou ladan yo tou, m p ap ba w manti, m rele yo konsa. Paske fòk nou konprann batay polisye yo ap mennen yo la zanmi, fòk kondisyon lavi yo chanje. Fòk kondisyon batay y ap mennen an chanje. Ou menm ki polis kounya m pa kwè w pral kanpe pou ap tire bal sou lòt polisye k ap manifeste pou frè dam yo k mouri. M konnen gen ti sousou ladan yo. M konnen genyen la zanmi e djòb sal y ap fè yo pa gen pwoblèm. M ta swete nou pa al tire sou polisye k ap manifeste pou frè dam yo zanmi. Ap gade kòman zanmi frè yo atè a, boksè sou yo, yo pran zam met sou vant polisye yo, imilye yo atè a. Mwen menm m pa nan lapolis li fè m mal. Mwen menm wi m di w m pa nan lapolis, m pa rekonèt nèg la ni an pent ni an penti, bagay la fè m mal. Imajine w se yon polisye w ye ou menm, ou te rekonèt nèg la, e te pwomosyon w eksetera, pou w ap gade frè dam ou zanmi yon nèg ou konn salye eksetera, ou wè nèg la atè a. W al gen yon raj, tout plim sou do w ap kanpe. Kounye a pou w ta kanpe nan lari w ap manifeste polisye w ye pou sa k pase a. Pou yon lòt polisye parèy ou ta vin kanpe anfas ou ap vin di w non, pa vin la. Hey! Jounen jodi sa zanmi, gon moun ki fè m konnen, m ap tande, yo fè m konnen Ariel pa nan peyi a, li gen pou l rive jodi a, m pa konn si e vre. Non, yo di Ariel pa nan peyi a. Donk m poko konfime. Donk yo di jodi a li ta sipoze, yo ta sipoze al akeyi Ariel nan èpòt la. Nèg kraze sou. Kisa bagay la ye? Li trè senp zanmi. Yo fè m konnen gon gwoup swat la ki retounen Lyankou. Ki retounen nan menm zòn Latibonit la al mennen operasyon pou al bay replik ak bandi yo. Kisa l ye? Lapolis la gon jan lè al mennen operasyon, si yo kòmsi bal yo vin fini, lè yo mande ranfò, ranfò a toujou difisil pou vini. Se yon bagay m toujou pa ka konprann, li fèt Kanaran, li fèt Vilaj de Dye, li fèt Kwadèboukè nan 400 Mawozo, men li vin fèt Latibonit. Depi lapolis nan operasyon, yo mande ranfò, ranfò a toujou difisil pou vini. Kisa l ye? Si nou konnen yon gwoup polisye pral nan afwontman Lyankou, ann di 10 polisye pran devan. Ta sipoze gen yon ventèn ki dèyè k pa twò lwen an, depi polisye a di l angaje, nou avanse. M tande lè polisye yo mande ranfò zanmi, yo fè konnen blende a an pàn eksetera, yo pa ka Oh! Mwen m ta nan inite sa zanmi m tande gen blende k an pàn m pa prale. M pa pral kanpe nan dèyè yon bakòp lapolis m pral nan afwontman a bandi k a gwo zam, zam de gè full otomatik nan men yo. Non zanmi. Fòk blende a solid, l anfòm, anpil inite nan lapolis la pou m met tèt mwen. Oh oh m pa pral foure tèt mwen nan yon bagay m pa konprann. Bon m fè w tande youn nan polisye yo zanmi k t ap pale, k ap eksplike Ki jan zanmi yo t ap mande ranfò, ranfò pa t ka vini, eksetera. Ann koute avè m. Mesye gen bagay nou ka pa konnen mesye. Polisye sa yo nou wè k mouri an depi maten nèg yo ap mande ranfò wi. Li potko menm 10 jè non depi nèg yo ap mande ranfò. Gon polisye k pran yon bal nan do, misye gentan voye voice kote l di l ye al kache al di gen lòt polisye k gentan pran bal, li di Ketè pran bal. Nèg yo ap mande ranfò wi. Nèg yo fè plis ke 3 zèdtan ap mande ranfò wi. Lè nèg de je yo resi deside nèg yo voye 24 swat sèlman wi. E nèg yo pa menm gentan rive paske yo di gon blende k an pàn. Sa vle di nèg yo pa kriminèl yo ye? Sa vle di nou oblije ret tann lòt nèg sa yo pou n aji jodi a? Nou, si nou pa sere lè ran pou n fè yon bagay, pou n poze yon aksyon, jan kamarad la t ap di l talè a, depi aswè a la, nèg yo te sipoze santi peyi a ap vibre nan men yo la wi. Pou n ta bay nèg yo yon repons touswit a sa. Hein, menm gang nan jan frè a di l lan, lè l viktim li menm, li bay repons wi, li fè santi gon moun ki viktim wi. Nou menm n ap pede mouri tankou chen, nou pa janm vle aji, nou pa janm vle fè anyen, e pa zam n ap pote. Sa di pou n gen zam nou nan men, ok, men yo gentan pran 6 kamarad sa yo la, yo rache yo, kòman nou santi nou? Sa di nou panse demen si Dye vle pa youn nan nou menm ankò? Ou wè chak jou n ap konte kadav nan ran nou? E nou k pou pran yon desizyon. E pa kaka wo eta majò a pou n tann deside pou nou. Paske yo menm tout sa y ap deside pou nou se lanmò nou yo deside. Tout sa yo deside fè se touye nou. Enben e nou menm ki pou pwoteje tèt nou. E nou k pou pran desizyon pou n aji. Menm jan gang nan ap atake nou an, ann met grenn nan mounda nou nenpòt kote gang nan ye, ann kòmanse atake yo depi jodi a. Ann kòmanse met grenn nan mounda nou, nèg pa vle ba nou minisyon, pa vle ba nou anyen, gen zam, gen yon pakèt zam ladwann la. Yo pa janm, lapolis bezwen zam, zam ap pouri ladwann, zam ap bay bandi, ann met grenn nan mounda nou, ann chache konn kote yo ye, ann fè yon gwoup, ann fè yon ekip, ann moute pou n al pran yo kote yo ye a. E zam sa yo n ap itilize yo pou n demantle gang nan peyi a. E kèlkeswa moun ki ta kanpe anfas nou, n ap fout bal nan bounda yo tou. E sa pou n fè wi. Se pa pede rete sou gwoup, rete kriye, frè nou ap mouri. Avwe la, Vitelòm tiye 4 polisye pou nou. Hein? 72 è de tan pale pa pase pa janm gen anyen k fèt. Wo eta majò a pa janm deside. Gon polisye k kouche sou do lopital la, DG nèke parèt li pa fè 60 segond, li nèke lonje dwèt sou polisye a, li pa fè anyen pou li. Jiska prezan polisye a poko opere. Pandan n ap kriye pou 4 polisye sa yo k mouri anlè a, men kounye a gen 6 polisye ankò k remouri ankò la. Men nèg yo gentan rache polisye yo la, epi tou nou menm nou rete la zam nan men nou, n ap fè kaka, pale kaka sou gwoup, pale a ti bouzen, voye foto, voye kaka. Se di n pa ka pran yon desizyon la, ok m dakò, nou n ap plenyen n pa gen minisyon, nou pa gen sesi, n pa gen sela lòt bò. E pil zam ki ladwàn yo, e pil zam nèg yo sezi yo. Poukisa n pa chache yon, mete yon antèn pou nou ta jwenn kote yo ye, epi tou nou sere lè ran la n al pran yo nou menm, pou n kòmanse demantle gang nan peyi a. Si nou pa deside fè yon bagay, pa gen moun k ap deside fè l pou nou non. Jodi a la, ka e de mwen n pral pale wi, ka e tèt mwen yo pral fè nan mi wi aprè demen, si nou pa deside fè yon bagay. E nou tout ap mouri menm jan. Si nou pa pran yon desizyon pou n demantle gang nan peyi sa, nou tout ap mouri menm jan. E gang yo se mache y ap mache sou fyèl nou. Nou sanwont twòp mesye. Humm ala koze papa, ala koze. M ap fè yon kout pye Florida, m aprann zanmi FBI mete 25 moun anba kòd. Ta sanble gon sè Johnson Napoléon, yo pran nan bagay la zanmi, sa l ye, y ap vann fo diplòm nurse, enfimyè zanmi. Sa di ou ka la zanmi ou fè yon semèn lekòl, nan yon semèn zanmi ou gentan ka bay piki. Ou wè sa m di w, nan yon semèn, 2 semèn la zanmi ou gwo nurse zanmi. Sa se yon djòb nan de k bay anpil lajan lòt bò a. Yo pran ant 10 a 17 mil dola ameriken nan men w epi nan yon semèn ou 2, ou gon gwo diplòm nan men w. Ou al travay lopital oubyen nan nenpòt ki lòt domèn zanmi ki gen rapò a sante, y ap peye w tèt nèg. Yo pa konn nan ki, ou pa konn ki lè w gentan nurse. E se yon bagay ki trè danjere. Ou wè pati medsin zanmi, e sèl bagay yo pa dakò pou moun ou vin doktè se nan pran poul ou vin doktè. Swa ke lè y ap fè egzamen anatomi eksetera, se poul w ap pran. Non. Se yon bagay zanmi se lavi moun ki nan men w, ou pa ka ap jwe, ap fè erè. Ou sipoze konnen byen tout detay kòman pou mennen, wè sa m di w pou fè travay w ap fè a pou pa mete lavi moun nan an danje. Imajine w nurse zanmi, ou t Ayiti, wè sa m di w, ou t ap vann manje. Yon egzanp, m pa gen pwoblèm a machann manje, manje w t ap vann Ayiti. Ou antre Etazini zanmi, ou poko janm gen yon sereng nan men w, ou poko janm gen yon piki nan men w, epi w tande nan yon semèn ou gentan nurse. Po dèyè pasyan mele nan men w zanmi. Moun sa ap pike w tout kote l jwenn nan po dèyè w. Kilè moun nan, m tande yon fòmasyon, ou pa menm pran yon mwa fòmasyon. Ou gon diplòm nurse nan men w. Oh! M tande FBI zanmi, bote 25. 25 gitan pran ladan yo, m pap ba w manti zanmi, moun sa yo genlè bay anpil fo diplòm. Pou gitan, sa la yon rezo bagay la ye zanmi, imajine w 25 moun gitan pran kòd. Bagay la, ou peye ant 10 a 17 mil dola ameriken. Pou yo ba w so, eksetera. A. Wouyy! Chans pou mwen, papa. Moun Florida yo fè atansyon. Lè nou pral lopital oubyen lè nou pral gen sèvis, moun sa yo tou yo ka vin lakay ou, vin bay fanm ou swen, kòmsi gen sa m konn tande Etazini, ou konn gen granmoun lakay ou, eksetera, wè ou ka rele yon moun, moun nan vin rete avè l, eksetera, moun nan ka ba l swen, si pou l pran medikaman, eksetera. M pa konnen si moun sa yo ka fè djòb sa. Pa bliye moun nan konnen l pa konpetan. Si moun nan konnen l pa konpetan a diplòm nan nan men l, li pa pral dèyè fè yon djòb egzajere, li pa pral mande travay anndan yon gwo lopital. Paske depi ou rive lopital la, gen kesyon lòt doktè ap poze w, y ap wè w pa etidye. Ou wè sa m di w a, moun sa yo genlè pran diplòm nan pou yo fè ti djòb ki pi senp. Ou wè sa m di w, rive kote yon moun la zanmi, e yo ka bay yon moun yon swen, eksetera. Hey, antouka, 25 zanmi. 25. E, men non, m ap ba w non polisye yo zanmi ki mouri yo. E yo di se Norabè Ketler Donaldson Maden Felix Kami. Se bagay sa zanmi l fè m sonje Vilaj de Dye an mas, mas 2020, 2021. Lè te gen kanaj Izo a zanmi, lè Izo te pran polisye yo. W ap mande kilè bagay sa ap fini zanmi pou polisye ap tonbe konsa. E polisye yo tou m ap mande pou n chache yon lòt fason pou n mennen operasyon yo fas a bandi yo. Nou konnen bandi yo, lè e nan zòn bandi a nou prale, bandi a konn zòn li byen. Li konn ki kote pou l kache, li konn ki kote pou l bare lapolis. Se vre nou pral mennen operasyon sa yo zanmi, nou te ka gen dwòn nan men nou, voye dwòn anlè ap kontwole bagay avèk imaj sa yo rele tèmik lan zanmi k ap kontwole ki kote yon moun kache. Fò n gen dwòn anlè a zanmi k ap kontwole tout detay, blende, bagay wobo eksetera. Nou gen bon jile pa bal sou nou, kas. Ah. Wouyy zanmi bagay la konplike, li konplike. M ap swiv aktyalite a paske peyi a cho la, e yon lòt epizòd pou talè.